Nan zòn nan w rete? Nan zòn nan m rete, wi, sa k pase? Mwen sanble avèk yon enkoni. Wi, m se yon enkoni nan zòn nan. M fèk vin ret nan zòn nan. Ah, ok, ok. Antouka, sèl sa m ap di w, yon ti konsèy m ap pote pou ou, mèt kòb veye kò w nan zòn nan. Men se lè w wè nèg pa konn moun, ou wè moun ou pa konn moun wi menn. Baz frajil. Sa m ba w regle pou mwen baz frajil, mèt kòb veye kò. Mwen mèt kò veye kò m di w. Sa kite mele bounda menm, kite mele menn. Poze w, mèt kòb veye kò. Yo, poze w tande menn. Ou fenk wè m ou pa konn kiyès m ye menn. Ou pa fenk vin Ou panse sa lojik? Èske ou panse sa lojik ou fenk wè m nan zòn pou w ap di m mèt kò veye kò baz frajil? Sa m pa baz frajil rete pou mwen. Ou wè mwen menm, se tout bèt m ye. Ay nan mouda w mari w la menn. Mari w nan solèy pou w ap veye pou kòk pa manje l. Mezi kòk ki nan lari a, ou ka veye tout kòk ki nan lari a. Chè gèt marenn ou tande menn. Mwen, pase mwen menm mwen se chat e kiyè bwa m ye m pa pè chalè papa. Mèt kò veye kò, enben ou menm ou dwe veye kò tou wi bòs. Mèt kò veye kò. Mesye, e pa depi tann dat m konnen non mesye m ap pale de yo. Se pa depi tann dat m konnen m ap pale de yo pou l retire kò l anba vye nèg sal sa li genyen anba vye mawozo sa. Hein, on bèl timoun konsa w ye. Ou se on bèl timoun konsa. Hum? Pou rete anba on nèg, on nèg konsa? Pou rete anba on mawozo konsa k ap fè w pase mizè? Valè bèl ti gason ki gen nan lari a, hein? M di l kite nèg la l pa vle. E avè m, e mwen menm pou Maken sa te jwenn. E mwen pou Maken sa te jwenn. Mwen menm kote m t ap nan pèdi tan avèk gason mwen menm. Lè m, hum. Se w. Bèl timoun konsa hein pou tifi a hein pou rete konsa anba yon nèg pou lap fè nèg la pase mizè Bondye kèm byen fèm mal pou li wi vre ayy kèm fèm mal anpil vre m pa konn sa poum ta fè ankò kèm fèm mal. Bonswa Kev. Bonswa. Kòman w ye la? Ou pa pale pou kò w? M pa pale pou kò m non. M pa pale pou kò m. M ap pale paske m ap panse ansanm avèk Kev. On bèl timoun konsa ou menm, hein? On bèl timoun konsa ou pou rete anba on nèg k ap fè w pase mizè konsa? M di l kite nèg la, valè bèl ti gason ki gen nan lari a. M di l kite l, li pa vle kite l. On bèl timoun konsa w ye, pou rete anba on nèg pou on nèg ap fè w pase mizè. Konsa menm? Wi. Sa ka rive li pa janm konsa. Pale men nou pa janm di m kòman ou menm ak bagay Leo a ye non menn sak pase nou antann nou konnen. A ou konnen kounya e bagay yo kòman yo ye. Fi li menm se depi ou bal lajan pou l achte sa l gen bezwen epi bal baton fi e sa sèlman l merite. Tout bagay konsa yo ye. Baz, yo map di w yon bagay menn, fi dèfwa menn ou pa dwe leve men sou fi non baz. Se pa sa ki enpòtan non menn, se pale ou pale avè moun nan, ou konsyantize moun nan menn, si w gen yon bagay a moun nan, se alèz ou alèz ou menm avè li menn. M pa wè e bat la k lesansyèl non. Se madanm ou li menm konn kijan w ap jwe sa baz. Mwen toujou ap gon pakèt lòt pawòl ap preche menn. M pa renmen stil de jan nou ye a mesye. Konsa. Ou pa ka chita pre tout jounen w ap karese bouda fi a menn, ou pa ka preche ou sipoze chanje karaktè w menn. Oh oh. M panse se yon bon bagay ou t ap di m ah. Men baz, sa sa m ka di w menn, e fi, ou pa leve men sou fi. Si fi a fè w yon bagay menn, ou konsyantize l. E pèsonèlman, se pa kou a k lesansyèl menn. Se pale avè moun nan. Si l pa ka konprann ou, baz, yon jèn ti gason, yon bèl ti gason ou ye nèt. Ou ka toujou jwenn yon lòt moun ou renmen oubyen k renmen w tou menn. Si w ap bat li la, ou pral pran prizon demen si Dye vle. E lè w nan prizon an frè mwen, mwen m pa pral wè w. M tou di w sa la wi, mwen m pa pral wè w. Lè w nan prizon an baz, m ap fè kòmsi m pa rekonèt ou. Kòm se bat la w wè ki lesansyèl pou ou, mwen si m te nan plas ou baz, m t ap pale avè l. M pa kapab, m tou ba l vag baz. E bat ou oblije bat li. Bat li, ou menm lè w nan prizon, w a panse w a gen yon zanmi ki pral vin dèyè w baz. Ay fi a e konsa yo ye baz, e baton yo merite. Mwen pou mwen menm e baton sèlman yo merite. Baton sèlman. E sa k pase nan jèn ti medam alèkile yo? Yo wè moun nan nan lari yo pa konn kiyès li ye, yo voup yo antre kò yo anba l. Ki avantaj? Bon menm bann nèg la pa gen pou nan avantaj. Ah m pap rete non. Ou pap rete? Non e e sa li fè voye mesaj pou mwen ba lakay la dayè voye te voye m ba m bay la. E pati ou tap pati la? M pati m pap pati non. Kote m ta prale? Anpi m pa konnen, mwen vin kote m ou vin pale m tande w di w pap rete. Ou wè m ap pale ou vin. Enben wout sa m ap fè wi. Enben fè wout ou pase ou wè m ap pale ou vin entwodwi m nan pale. M panse tande w te bezwen tande sa di w tap pati. Keffi, m pa t panse sa non. Non monchè, manzè nève m. E mwen menm pou Mackenn sa te jwenn. Ou pa ka nik parèt ou wè m ou gentan pou w nik pale. Ou pa menm tande sa m ap di la ou gentan di m ou pap rete. Poukisa w te vin poze m kesyon an? M ta pale. Babay. Ay. Kè m fè m mal pou li vre wi. Kè m fè m mal vre wi pou li. Avè m pou mawozo sa te jwenn. Waw. Antouka m al lakay mwen tande paske m kanpe la twòp. M al fè wout mwen paske tann dat m ap tann li la l pa janm vini. Oh, demwazèl, silteplè, kanpe m pale w. Bon, kòm ou pa salye m, mwen m ap chwazi di w bonswa. Bonswa. Bonswa, mesye. Kijan m ka ede w? Bon, m panse ke si m ta pran di kòman w te kab ede m la, jounen sa pa t ap sifi. Bon, avan tou, m ap mande w eskiz lefètke m kanpe w, paske kanpe w la kapab deranje w, m gen dwa pa rann kont de sa, petèt yon vwazinaj oubyen yon moun ki pwòch ou gen dwa wè w, ou pa ta vle wè yon moun wè w kanpe ap pale avè m la, m ap tou pran prezante w eskiz pou sa. Ok, pa gen pwoblèm. Men m ap tou pwofite di w sa, ou bèl anpil. E m ap tou di sa tou. Mèsi. M ap salye patnè k nan vi w la. Lefètke li fè chwa de ou menm pami lafoul. Tèt chaje. Ya, bon bagay. Bon. Èske nan zòn nan la ou rete? Non, m ap pase nan zòn nan, men m pa ret nan zòn nan. Bon, avan m rive pi lwen, m ap di w sa, non pa m se Davidson, e ou menm? Leyou. Oh, anchante Leyou, ou gen bèl non. Anchante Davidson. Waw! M p ap janm bliye non sa nan vi m non. Paske non an bèl anpil e non an mache ak mèt li. Vrèman? Ya, non an mache ak mèt li. Men, m ta renmen vin pi pwòch ou, paske m p ap janm bliye ke yon jou kon jodi an, m te rankontre yon bèl anj konsa. E èske m ka pase nan zòn nan pi souvan? Paske wè w sèlman ap satisfè m. M pa kwè l ape posib non. Mwen panse m ap fè tout efò pou nou te ka wè pi souvan, pou w te ka wè m nan zòn nan pi souvan. Ok. M kontan sa, paske pandan w ap vini la, m ap gade w la, m pèdi nan ou menm, m ap gade w. Bon, pou byen di w m kanpe w la, se pa mwen menm ki chwazi kanpe w. Se rete, se rete m rete konsa m wè m kanpe w. Sa vle di ou gon bagay ou pouse m, se ou menm ki pouse m kanpe w. E pandan w ap vin la, se tout vàn mwen m santi k ap ouvri pou akeyi bote w la. Ou bèl anpil. Mèsi. Waw. De tout fason, m pa ta swete ke pou nou pa wè ankò. Se vre lari fèt lari, salon ret salon. Konprann demen si Dye vle ou dwe gon vi menn. Si moun nan se moun paw li ye baz, bat pou wè kòman wa jere sa avèl. Sèl sa m swete w konprann non epi tou relax ou menn. M pa kwè e dwòg ki mete w nan eta sa non. Ah monchè. Wala pita la yon ti kleren m pral bwè la. Hein bas, m lage papa. Mèsi pou konsèy la papa. Ok. Paske wè w sèlman menm si m te grangou vant mwen ap plen. M pap fòse mande w nimewo telefòn ou paske m panse ke yon relasyon pa baze ansanm avèk presyon. M ap kite w avèk pwòp konsyans ou. Men, sa t ap fè m byen anpil wi si w te ban mwen l. Men si w pa chwazi ban mwen l tou, li pa yon obligasyon pou w ban m nimewo telefòn ou. Men si w te ban mwen l, li t ap fè m byen anpil. Men, m panse ke wè w la sèlman fè jwa kè m. E m te grangou la, m kapab di w depi m wè w la, vant mwen plen. Ok. Ki non ankò? Bon, w ap mete non w vle pou mwen. Non. Ou ka mete m vwazen, oubyen ou ka mete nenpòt non w vle pou mwen. M vle se ou menm ki chwazi non an, non k fè w plezi an. E nenpòt non w ban mwen, m ap chwazi pran l. Sèlman ou pa ta swete w mete non volè, paske m pa volè. M se yon nèg ki onèt. Antoulèka, m pa gen twòp tan, m panse lè m rive m ap ekri w. Ok, sa t ap fè m byen anpil. E m t ap byen dòmi. M t ap wè m nan paradi. E te pi bèl rèv mwen. Kòm m pa jwe bòlèt, Men m panse sa t ap fè m byen anpil. N ap rewè ankò? Ok. Ok. Bonswa. M anfòm wi gras a Dye, ou menm? Tout bagay ok. E kouche. Ti moman sa yo se bò kote m pou ta ye, m t ap santi m pi byen. Chak jou se yon dispit, dispit ki p ap janm fini, m santi m about ak bagay sa. Antouka, rele lè l pa la. E, lè a kiyès w ap pale la? M pa konprann ou ou menm. Ban m telefòn nan. Oh! Pa fè m bagay konsa! M pa konprann ou menm non ou menm. M pa ka pale nan telefòn? Ban m telefòn mwen. Ki telefòn m ap ba ou a? Ki telefòn m ap ba ou a? Chè mè chè metrès mwen, ban mwen l. M pral, mayi m deja nan solèy, m ap veye. M pral ba w yon leson. Oh, pa fè m bagay konsa menn, pa fè m ni. Ou kraze telefòn mwen. A kòb mwen m t achte l wi. A kòb ou, ou menm ki te a kòb ou, sa k pase? M pa ka pale nan telefòn? Fò m konn a kiyès w ap pale a. Fè m di w a kiyès m ap pale.